mesye, jodi a m gen yon kesyon trè senp pou nou, trè senp. Yon pati nan kò gason an ki itil li anpil, san li menm li pa ka viv, ki pa gen zo e ki chaje venn. Kisa l ye? Pèp ayisyen nou pral kriye. Grenn. Koulangèt mesye! E ou menm frè m? Peni. Poukisa se grenn nan li ye? Poukisa e li nou chwazi? Paske li pa gen zo e li chaje venn. Non. On gason pa ka viv san grenn? Non. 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 Negatif. Negatif. Èske li pa ta ka ke l tou? Non, li pa ka ke, menm pou jwèt. Paske li pa chaje vyann. Tenen ten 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 tenen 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 ten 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 ten. Paske li pa chaje vyann. Paske li pa chaje vyann. Kè a pa chaje venn? Non. Vyann, vyann ou te di, e pa venn di wi frè m. Venn. Non. Yo pran w la wi. Ebyen ok ti mesye anpil respè. Men sa.